Videyo. Tout avan m kòmanse, m ap di mèsi ak tout ansyen abòne m yo, byenveni ak tout nouvo abòne sou chanèl Dede Franzita. Mezanmi, gen yon foto k ap sikile kote gen yon jenòm k ap bwè san l, figi l benyen nan san, l ap simaye nan san l. Selon pakèt moun sou rezo sosyo, yo ta rive fè konnen ke se komedyen Sexy ki pèdi lavi li. Fame Studio. It's magic, baby. Tande ak wè se de. Si w pa ko wè foto sa a, ou gen dwa pa konprann sa k ap pase sou rezo sosyo a. Ban m fè yon ti esplike w. Ann ale avèk mwen. Komedyen Sexy se yon komedyen ke anpil nan nou wè, kit li nan mizik, kit li fè ti komedi pa l. Nou konnen kèk mwa pase, te gen yon gwo bri k t ap kouri sou rezo sosyo a, kòmkwa komedyen Sexy, selon anpil moun, yo, jis kounya ki te gen dè akizasyon ki te di komedyen Sexy te fè pati de gang 505 segond, epi anpil moun te gen dout jiskaske nou konnen komedyen an te fè pòs pou li di bagay sa yo k ap di a li pa konnen li e li prale wè sa nan tribinal. A prèv di kontrè, jiskaprezan nou pa t ko tande anyen. Ebyen, jodi an, nou leve nou jwenn yon foto yon jenòm e ki gen petèt kòpilans Sexy, men avrèdi, lè w ap gade foto a, ou pa vrèman wè vizaj li, men gen moun ki fè konnen ke wi, se si, se Sexy ki mouri trible k ap bwè nan san l. Nou wè se yon moun kò a tankou yon kò ki meurtri, tankou se yon kò yo bat moun nan anpil epi aprè, paske jan figi a nan san, ou pa konn si se bal oubyen si se tèt li ki kraze, men ou wè kò li se yon moun ki pran anpil baton, ki pran anpil kou avan ke petèt li, tèt li nan san sa li ye a. A mon grand étonnement, sou tout rezo sosyo, anpil moun ap di se Sexy jiska prèv di kontrè, paske atis lan oubyen yon pwòch atis lan pako janm monte pou di se pa Sexy, se li ou se pa li. Donk, m panse ke si se Sexy, pwòch li a moute pou di, mezanmi, se Sexy, li pèdi lavi l, konsa tou. Si se pa Sexy, pou pwòch li ka moute le pli vit ke posib pou di, se pa Sexy, paske rezo sosyo a, depi w wè yon bagay kòmanse pran, li pran anplè a, li pran l nèt, e nou wè twòp pòs kòmanse fèt jiskaprezan. M pa konnen si se Sexy ou si se pa Sexy, men la seule chose que je sais, c'est que wi, gen yon foto k ap pibliye, kòpilans moun nan ta vle sanble Sexy, li te gen djed nan tèt li, moun nan tou gen djed, men anyen, anyen, anyen pa di wi se li, paske figi moun nan benyen nan san. Bon, anpil fanatik ap poze anpil kesyon, si se Sexy, kiyès ki tiye li, èske se gang ki tiye l, oubyen èske se moun ki vin rayi l paske yo di l nan 500 mawozo ki touye l. Se yon pil kesyon k ap poze jiskaprezan nou youn pako ka reponn, men sèl sa, n ap enfòme ou ke nenpòt sa k pase, ki te Sexy, ki te pa Sexy, n ap konnen verite a nan bon ti mamit. Mèsi paske w te gade ti bout videyo sa, n ap rewè trè byento ankò, nenpòt sa k lage pou nou vin enfòme w, pou nou di w èske se Sexy oubyen si se pa Sexy. Sou chimen pèdi tan, nou tout ape mache, men nou pa konn kote nou prale. Nou tankou timoun k ape boude, tankou timoun ki mare fache. Nou pito kritike jan yon lòt ap mache, nou pa wè nou menm tou n ap bwete. Si n te konnen, si n te konnen, si n te konnen ki kote nou prale, si n te konnen pou ki n ap mache, pou jodi a fò n ta vanse rive.